Byenvini tout moun! Jodi a, nou pral pale de atis sa. Ann antre nan mond li a ansanm avè m. Bad Bunny. Ki gen non nesans Benito Antonio Martinez Ocasio. Se yon chantè rapè ak atis reggaeton pòtoriken ki vin yon fenomèn mondyal nan yon ti tan ki trè kout. Li fèt 10 mas 1994 nan Vega Baja, Pòtoriko. Bad Bunny se yon atis ki vin popilè pou melanj estil mizikal diferan tankou reggaeton, latino trap, bachata ak rock nan mizik li yo. Karyè Bad Bunny ta pral kòmanse konsa, lè l te kòmanse poste mizik li yo sou platfòm SoundCloud la, pandan li t ap etidye nan Inivèsite Pòtoriko an 2016. Li te travay kòm yon kesye nan yon magazen, jan yo di l an lang espanyòl la, supermercado. Nan peryòd sa a, chans li vin chanje lè DJ Luian, yon pwodiktè pòtoriken, dekouvri mizik li sou SoundCloud. Bad Bunny siyen ak etikèt pwodiksyon Hear This Music. Premye siksè entènasyonal li vini ak mizik sa. Aprè sa, li kolabore ak atis popilè tankou Cardi B, Drake. An 2018, li lage premye albòm li, ki se X Sun Prayer, ki te resevwa kritik pozitif e li te genyen Latino Grammy pou Best Urban Music Album. Malgre li gen yon karaktè piblik ki trè ekstravagan, Bad Bunny se yon moun ki trè prive sou lavi pèsonèl li. Li te nan relasyon avèk Gabrielle Berlingeri depi 2017. Gabriela te menm chante avèk li nan mizik En Casita pandan karantèn kovid 19 la. Bad Bunny gen yon enterè espesyal pou pye, li te di sa nan plizyè entèvyou. An 2022, Bad Bunny te fè premye aparisyon li nan sinema Hollywood la, nan fim Bullet Train, bò kote aktè sa ki se Brad Pitt. Bad Bunny se yon gwo fanatik wrestling, e li te menm fè yon aparisyon nan ring WWE la nan Royal Rumble 2021, kote li te fè yon pèfòmans enpresyonan. Bad Bunny se pa sèlman yon atis mizik, li se yon aktivis. Li souvan itilize platfòm ni pou pale sou pwoblèm sosyal tankou enèji renouvlab, inegalite ekonomik, ak dwa LGBTQ+ yo. Li te menm fèmen tout kont medya sosyal li yo pou yon tan pou l te ka konsantre l sou pwoblèm politik nan Pòtoriko pandan kriz nan lane 2019, lè gouvènè a te oblije bay demisyon apre yon skandal. Bad Bunny se yon atis ki pa sèlman popilè pou mizik li, men tou pou mesaj pwisan li pote, imaj ki dwòl ak kapasite ki depase limit yo. Bad Bunny te vin yon siyati pèsonèl ak non sa. Non sa, li te vin yon siyati pèsonèl ki reflete atitid inik ak rebèl li genyen. Non sa te vin answit yon pati nan yon imaj li kreye nan lekòl yo, kote li te oblije mete yon kostim lapen, sa yo rele rabbit, pou yon aktivite. Foto li nan kostim lapen an kole, li te parèt ak yon enpresyon tris, enspire li pou adopte psedonim Bad Bunny pou moutre aspè kontradiktwa, ironik pèsonalite li. Bad Bunny se yon atis ki kontinye evolye e ki gen anpil, anpil tan devan li pou karyè li. Nan tan k ap vini la yo, n ap wè kisa ki Bad Bunny an. Pa bliye, fè m konnen nan kòmantè a de ki atis ou ta renmen m pale. Sa se vèsyon 1, m ap fè vèsyon 2 sou lavi Bad Bunny. M ap kite premye link Instagram mwen an pou nou nan premye kòmantè a, m ap kite link paj Facebook mwen an pou nou. Pase abòne epi pa bliye pataje l avèk yon zanmi, konsa kominote a ap grandi plis. Apwoje!